Salut salut e byenvini guys sou chanèl The Innovators Team LLC a. Nan videyo jodi a nou pote pou ou yon bagay ou dwe fè pwochèn fwa yo peye w nan travay la. Men guys avan m devlope videyo sa pou ou m ap ankouraje w abòne ak chanèl la si w pat ko fè sa. Like si videyo a rive sou ou, kite yon kòmantè epi pataje l ak yon lòt moun ke ou renmen anpil. Misyon m se ba w enfòmasyon, paske lè w gen enfòmasyon ou ka pran pi bòn desizyon. Bagay ou bezwen fè lè w touche nan travay la guys, se kreye yon sistèm finansye. Sistèm finansye sa a se li menm ki pral ba w libète finansyè w, se sa moun rich yo fè. Pou mwen bokou pli eksplisit guys, yon kantite kòb nan paycheck ou an dwe ale pou depans, yon kantite dwe ale nan envestisman e yon lòt kantite dwe ale pou ekonomi. An dotre tèm, ou ka itilize lalwa de 75 pousan, 15 pousan, 10 pousan, ou dimwens lalwa de 50 pousan, 30 pousan e 20 pousan, depandaman de sitiyasyon finansyè ou. Si lwa 75 pousan, 15 pousan, 10 pousan pi abòdab pou ou guys, w ap itilize 75 pousan maksimòm nan paycheck ou pou depans yo. 15 pousan minimòm dwe ale nan envestisman e lòt 10 pousan dwe ale nan saving account ou guys. E si tout fwa depans ou yo pa twò anpil nan moman ke m ap pale avèk ou an, ou ka bokou pli agresif nan envestisman ou yo, lè sa w ap itilize lwa 50 pousan, 30 pousan, 20 pousan, sa vle di 50 pousan nan salè w lan dwe ale pou depans, 30 pousan minimòm pou envestisman e lòt 20 pousan pou ekonomize. Se pou rezon sa a ou dwe ale touswit nan bank ou an guys, di ou vin ouvè 3 account diferan. Account sa yo se, premye a se yon checking account, dezyèm nan se yon investment account e twazyèm nan se yon saving account. Guys, se sou checking account sa pou depoze chèk ou guys. Sispann al cash chèk ou nan cashing store. Guys, li pa fè sans pou valè redi redi pou fè kòb sa epi lè yo peye w ou deside al peye yon lòt antite sèlman pou li cash chèk sa pou ou guys. Sa se de listipidite guys. Pa fè estipidite sa ankò, pa fè bagay konsa ankò guys. Mande travay la pou li fè direct deposit pou ou. Si pa egzanp travay la peye w 1000 dola guys, li te depoze dirèkteman sou checking account ou an, w ap kite 75 pousan sou checking account lan, sa vle di 75 pousan nan 1000 dola, l ap bay 750 dola, w ap kite l sou checking account lan, se kòb sa pou depanse. E w ap retire 15 pousan pou envesti, 15 pousan nan 1000 dola, sa vle di 150 dola w ap mete l la pou envesti. E lòt 100 dola a, guys, w ap mete li sou saving account lan, se kòb pou sere. Men guys, pa bliye, checking account lan pa la pou ba w libète finansyè, paske kòb ki sou checking account lan se pou depanse, se kòb ki ale ke ou p ap janm wè ankò. E mwen plede pale de sa, se paske pifò moun nan kominote an, yo itilize tout kòb yo fè nan travay la pou yo depanse. E yo fè sa, ou konn poukisa yo fè sa? Yo fè sa jis pou yo ka parèt rich. Guys, sispann e fè lòt moun rich pou ka parèt rich. De preferans, fè tèt ou rich. E kòman w ap fè tèt ou pli rich? Se lè ou mete plis kòb nan envestisman account ou an. Se lè ou envesti plis kòb, ou achte plis asset, lè sa ou prefere rich olye ke ou parèt rich. Ou sipoze fè tèt ou rich dabò avan ou fè lòt moun rich. E saving account lan, li pa ka fè w rich non pli. Okontrè, kòb ou mete ladan l lan se just kòb pou emergency. E sa ki fè, lè ou deja akimile 3 mwa depans ou yo, 6 mwa depans ou yo, 12 mwa depans ou yo, depan de sitiyasyon ou, ou ka sispann mete kòb nan saving account ou an epi w vin pi agresif nan envestisman ou. Sa vle di, palan de envestisman, yon lòt jou m ap retounen pou m vin di nou men kòman moun envesti, men nan kisa ou envesti. Moun ki pi rich yo, se sa yo fè, guys. Misyon m se ba w enfòmasyon, paske lè w gen enfòmasyon, ou ka pran pi bòn desizyon. Mwen se Jules Fritz Thermidor, CEO de Innovators Team ki te pote videyo sa pou ou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Salut, salut!